e ke nou menm nou te tyen pou n prezante nou, donk, foto pi bèl ti gason ayisyen. Gade pou n wè, gade pou n wè. Foto pi bèl ti gason ayisyen ke nou genyen, k ap dòmi nan lari nan Pòtoprens. On chedèv. Li rele Nicholson Papouloute. Vrèman, on kout klòch a Josué Destiné ki fè foto misye. Se yonn nan pi bèl ti gason ke peyi a ka konnen jodi a. Ok? Yo gade, gade pou wè. Yonn nan pi bèl ti gason peyi a te ka konnen jodi a. E k ap dòmi nan lari, ki nan lari, madam, mesye. E kòmsi m wè se Sébastien ki devan m la. Mon frè, m pa ba w manti, man. M pa ba w manti. Frè m, se yonn nan pi bèl ti gason ke n gen nan peyi a. Ok? Ou wè nan ki eta l ye? Ou imajine w si misye te nan pwòpte. Nan swen. Misye rele Nicholson Papouloute. Antouka, Josué Destiné, se ou menm ki te fè foto a. Donk, si w ka rantre an kontak avèk emisyon Maten Deba, trè pwobableman gen de moun ki pral bezwen pou sipòte l, petèt fè l antre Etazini nan pwogram Biden, m pa konnen. Antouka, sa se yonn nan pi bèl ti gason ke nou genyen nan peyi a, k ap dòmi nan lari, ki nan mizè, ki nan fatra. Ok, m te tyen aske nou menm nou te pataje imaj la avèk nou E yo anpil, anpil, en. E yo anpil. Yo anpil. Yo anpil. Sa se yon kliche. Wi, sa se yon kliche. Yonn nan yo. Yonn nan yo. Yo anpil, anpil. Trè byen. Oh! Se nwa li nwa, men li bon. Frè m, se jan wi yo te ban nou edikasyon an. Edikasyon, moun ki t ap defini bote premyè fwa yo, yo moutre w bote a, men kote bote a ye. E se vre, se li menm k ap defini bote. Se sa k fè, li difisil pou an bann ti tèt grenn menm jan avè m, ake m, aksepte yo. Paske toutotan w pa apwoche plis vè moun ki te premye defini bote a, ou toujou panse sa. Men m felisite w, i fout bo vre, ou fini, Ou wè piblikasyon sa montre m ke vrèman nou nan wout pou nou pran konsyans ke ras an nou an se pi bèl ras li ye. Piblikasyon ki di le plus beau garçon, konprann, haïtien de l'année. Nou nan wout la. Nou nan wout la, nou fè fèt, an nou fè fèt, an nou fè fèt. M wè anpil piblikasyon de sa. Nou nan wout la pou nou kòmanse apresye tèt grenn nou anvan ke se blan n ap chanje koulè, fè tout lòt bagay pou nou santi nou anyan. Nou nan wout la. Nou nan wout la. An nou pa bliye. Nou nan wout la.